Di nou sovè. Kriye, kriye, nou sovè. Balanse men w, di nou sovè. Hello, hello, nou wè kiyès ki la, se M-Vil Guitar. E si n ta renmen fè groove la, rete gade tout videyo a. Ok? M ap jwe sou la majè, tonalite la majè, epi akò k pase yo se 1, 4, 5, 4, epi tou 1. Se la, re, epi tou mi, ou tounen sou re ankò, epi ou fè la. M ap vin jwe nan pozisyon sa a, nan gam mwen an, nan gam la. Li ka kòmanse nan sòl dyèz, oubyen la, ok. M ap mete chema pou nou nan fen videyo a. A remake tout videyo a ap sou YouTube wi, moun ki vle gade tout videyo a n ap jwenn li sou YouTube. N ap jwenn tout videyo a sou YouTube, ok. Men sa m te fè a se sa. Ok, e ann ale, ann ale. E pou videyo a pa twò long, pou m ka montre nou sa m fè, m fè sa. La. W ap wè m fè si. Gade byen, sòl dyèz. Sòl epi tou si. De fwa. Ok? Nou la? Sòl la kote l ye? Se nan katriyèm kòd epi sizyèm kaze epi tou w ap jwenn si a nan twazyèm kòd, katriyèm kaze, wè. Ok. Apre sa, m vin tonbe sou re. Re a, w ap jwenn li nan senkyèm kòd, senkyèm kaze. Wè. Wè. Ok. Apre sa, kounye a la, ban m montre nou lòt pati m fè a. M fè kisa? Se do dyèz, epi tou m fè si, do dyèz la ki nan twazyèm kòd epi sizyèm kazye. Apre sa, m fè si ki nan se katriyèm kazye nan twazyèm kòd la. Wè, do dyèz, si, apre sa m fè fa, fa ki nan katriyèm kòd, katriyèm kazye. Apre sa m fini li sou la, ki nan katriyèm kòd epi setyèm kazye. Wè. Sa se premye pattern mwen an. Dezyèm pattern mwen an la, m ap kòmanse li sou la epi tou m ap fè do dyèz. Wè. La ki nan kisa? Katriyèm kòd, setyèm kazye. Epi m itilize do dyèz ki nan twazyèm kòd epi sizyèm kazye. Wè la, setyèm kazye, do dyèz, sizyèm kazye, wè. Ok, w ap remake m fini l sou re ankò, senkyèm kòd, senkyèm kazye. Kounye a la, sa se lòt pattern mwen an, de fwa m fè sa ankò. Wè, la, do dyèz, dyèz, epi tou. Ann ale ankò pou m al fèmen pattern mwen an. Wè lè. M fè do dyèz, m gentan konn kote l ye deja. Se toujou nan sizyèm kazye, twazyèm kòd. Ok. Do dyèz, epi tou si. Kisa m fè ankò? Epi m fè si, sòl dyèz, epi tou la. M fèmen. Èske nou la? Men li, wè. Ann ale, ban m rekòmanse, ban m fè wè la. Ann fè l pi rapid, wè. A remake ke w ap wè lè m ap fini l pou m reatake ankò pou m pa gen twòp tan vid. Wè. Wè. wè li? M teke l de fwa, lè m ap fini l, pou m atake. Pou m ka reyatake ankò. Pou m rekòmanse jwe pattern mwen ankò. Sa vle di m vin fè nòt sa twa fwa. Ann relage l nan adorasyon ankò pou n ka gen yon ide. Ok, gade. Ou wè la, sa se yon pattern. Gon lòt pattern ou ka fè prèske menm jan avè l, sof ke nan plas re a, m ap vin mete relatif la ki se fa dyèz. M ka fè sa, wè. M te fè sa konsa. M pral montre yon bagay, ann ale. Wè. Sa m ka fè, m ka fè pattern sa apa, paske l prèske sanble avèk lòt la. Ok? Li pa gen anyen, sèlman chanje, etire nan plas lè pou fè re a, ou vin fè fa dyèz pito. E si nou apresye sa k sot fèt la, e nou konn sa pou n fè deja. E se abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, envite frè w, zanmi w, moun legliz ou, gitaris ki ap aprann, ki renmen bèl groove. Ok, envite yo vin abòne avèk chanèl M-Ville la. N ap wè yon lòt fwa, ok.